Bonswa, kòman nou ye? E prete m yon ti tan nan tan nou, m pral eksplike nou yon bagay ki petèt ka sèvi w, ka sèvi yon pwòch ou, yon zanmi w, yon moun ki petèt k ap nesesite l. E se kisa l ye? Sè dènye tan souvan nou pale de viza familyal, e viza familyal lan souvan konn yon ti jan konplike pou nou. M pral pale nou de yon lòt viza ke nou ka solisite nan anbasad Chili ki Ayiti an, e ke daprè mwen ki plis solid ke yon viza familyal e ki plis bon daprè mwen ke yon viza familyal. E se viza sujeta contrato. Epi sè dènye tan gen anpil moun ki di m wi, m jwenn moun, m jwenn konpayi, m jwenn empresa ki vle ede mwen pou m antre madanm mwen oubyen yon kouzen m oubyen yon sè m oubyen whatever moun ke li ye an. Gen 2 tip de viza sujeta contrato. Viza sujeta contrato, ou menm ou ka solisite l pèsonèl, li ka fèt pèsonèl, ou ka solisite l pou yon moun. E konsa tou si ou menm w ap viv Chili, ou gen yon viza sujeta contrato, menm viza sa a ou ka transfere l bay yon manb, alò manb fanmi ou. Lè nou pale de manb fanmi, nou pale de manman, e madanm, pitit an espesyal. E, bon, premyèman m ap rete nan kad ke pa egzanp si w gen yon moun ou vle fè l solisite yon viza e sujeta contrato an, m pral di nou ki rekisito egzakteman ke n ap gen bezwen e kijan nou dwe fè l pou moun sa a kapab jwenn viza sujeta a contrato a. Premyèman, ou sipoze gen yon konpayi ki konstitiye nan peyi Chili. Lè n di konstitiye a, ki kreye nan peyi Chili, ki gen yon rout nan peyi Chili, ki gen enpo ke l ap peye nan peyi Chili, ki rekonèt pa Ministè di Travay. Kèt, m pa konn si m byen di. Ministè di Travay? Wi. Ministerio del Trabajo. E fòk konpayi sa l ap peye enpo nan Servicio Impuesto Interno ki se SII. Epi kounye a la, konpayi sa oubyen mèt konpayi sa, l ap fè yon kontra ba ou. Kontra a, li gen ti kèk klauz, alò yon kontra nòmal, menm jan ak kontra ke ou gen, menm jan ak kontra li gen, menm jan ak kontra nou tout genyen an. Men, l ap gen yon klausula spesyal ladan l, ke alafen videyo a m ap mete tip de kontra sa egzakteman pou nou wè kijan l fèt, si n ap eksplike chèf travay nou an pou nou ka di l, la sèl diferans k ap gen avèk yon kontra ke, avèk kontra pa w lan, se sa a, ki se clausura del viaje. M ap montre nou li, kijan l ekri egzakteman, tip lan, pou nou kapab wè kijan li dwe fèt. E kontra sa a, li sipoze siyen kay notè. Sa se premye bagay ke n ap bezwen. Mèt konpayi a sipoze al kay notè pou l siyen kontra, pou l di mwen menm, mwen se tèl konpayi, m ap voye kontra sa bay tèl moun ann Ayiti pou l kapab solisite yon viza familyal. Alò, li p ap di sa nan kontra a non, men kontra ap fèt epi l pral siyen l. Donk, kontra nòmal, nòmal, l ap jis al siyen l. Epi, apa de sa, dezyèm bagay l ap bezwen, l ap bezwen yon kat, yon karta, kote ke l ap ekri e ke l ap dirije l espesyalman avèk konsil la, konsil Chili ki ann Ayiti oubyen nenpòt ki peyi ke w ap viv la, se pa Ayiti sèlman, nenpòt ki peyi w ap viv, ke moun nan te Brezil, ke l te nenpòt ki peyi, li kapab fè l. L ap, bon, se pa kòmsi li pral lonmen non konsil la, li pa bezwen konn non konsil la, sa vle di konsil Chili ki nan tèl peyi, tèl peyi, konsil Chili ki ann Ayiti, konsil Chili ki o Brezil. Sètadi l ap dedye lèt sa a avèk konsil la pou fè konnen ke li se mèt konpayi an e li vle fè tèl moun vin travay avè l nan konpayi an, se pou sa li bay kontra travay sa, li legalize l e konpayi legal, li voye kontra a ale, li espere ke yo pran e yo konsidere e konsidere l, paske chèf travay la ap gentan konnen kijan pou l fè lèt lan tou, se kòmsi se yon moun w ap ekri, yon otorite ke w ap ekri pou di l wi se mwen menm e m vle fè tèl bagay, tèl bagay. Sa se dezyèm bagay. E kounye a daprè mwen se yon rekisito ke yo pa twò mande, men daprè mwen m t ap konseye si nou te ka antre l ladan l, li t ap fè du bien, se sûr ke se yon sètifika de empresa, kòmsi lè w kreye empresa a gen yon sètifika yo ba ou ki di konpayi sa li kreye nan peyi Chili, yon sètifika empresa, se tankou dat ak de nesans konpayi a. E lè sa a, w ap voye kopi, li pa bezwen orijinal, paske yo pa twò mande l nan rekisito legal yo. Men, m konseye nou, si nou ka mete l, se toujou, se t ap bon pou ka pwouve ke konpayi sa a, se yon konpayi ki legal nan peyi Chili. E konpayi a omwen tou, fòk li gen 2 mwa ke l ap peye enpozisyon, paske lè w gen yon konpayi nan Chili, ou peye enpo, e pa enpozisyon non, ou peye enpo nan Servicio Impuesto Interno. So konpayi sa, si se yon konpayi ki gen 2, 3 mwa ki fèk kreye, m pa konseye nou fè l avè l, men si konpayi a gentan gen omwen 6, 7 mwa jiska X, li kapab fèt. E kounye a kisa moun Ayiti ap gen bezwen? Pou Chili kounye a nou gentan fini. Nou wè li? Yon bagay ki trè senp. Pou Chili kounye a ou gentan fini. Apre yo fin fè kontra, yo fin fè kat la, yo fin fè sètifika konpayi an, yo ba ou l, ou mete l nan yon ti anvlòp, ou voye l bay moun Ayiti a. Men kounye a moun Ayiti an li menm, li gen kèk lòt dokiman ke l ap bezwen tou. Ki dokiman ke yo ye? Premye bagay moun nan ap bezwen, l sipoze gen paspò l ki vigente. Paspò vigente a ki pa ekspire, e ki vle di, e omwen fòk paspò a gen 2 zan sou li. Omwen pi piti fòk li gen 2 zan sou li. So si paspò a manke 22 mwa pou l ekspire, ou pa bezwen pran chans fè l, yo p ap aksepte l. Si paspò a manke 23 mwa pou l ekspire, ou pa bezwen pran chans, yo p ap aksepte l. So fòk li gen omwen 2 zan sou li. Poukisa 2 zan? Paske viza sujeta contrato a se yon viza ki dire 2 zan. Alò lè nou di 2 zan, yo ba ou l pou 1 an, apre sa li renouvle pou yon lòt 1 an ankò. Donk se sa ki viza sujeta contrato. Epi pa fatige nou, lè w gen viza sujeta contrato, w ap rive Chili, ou fè 2 zan avè l, apre sa, ou kapab chanje pou nenpòt tip de viza ke ou vle. Ou kapab solisite yon temporaria, ou kapab solisite permanencia definitiva san danje, men omwen viza sa li kapab renouvle, lè yo fin ba ou l pou 1 an, l ap ka renouvle yon sèl fwa ankò, kidonk apre sa, li fini. So la, diran 2 zan sa kounye a, pandan l ap fini an kounye a la, w ap kapab solisite permanencia definitiva oubyen nenpòt tip de viza ke ou vle a. E apre sa Ayiti, moun nan sipoze genyen sa ki rele sètifika bòn vi e mès lan, sa nou yo fè nan dcpj an. E li sipoze tradui an espanyòl, paske sa depan de konsil ke li pral jwenn nan, yo ka mande l pou l tradui l an espanyòl. E dabò, Extranjería fè konnen tout dokiman ki, daprè lalwa Extranjería, dokiman ki fèt nan lòt lang, yo sipoze ki pa anglè, yo sipoze tradui yo an espanyòl. E lòt bagay ke l ap bezwen ankò, li sipoze gen yon sètifika de sante ki di ke moun sa pa gen pyès maladi kontajyez. Sètadi, yon sètifika ke ministè de sante an Ayiti ap ba li, e li sipoze legalize l nan plizyè lòt enstitisyon, pa egzanp, e kèt kòman bagay sa rele ankò? E kèt, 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 kèt. Ministerio Asunto de Exterior an Ayiti. M ap mete, m ap met tèks la byen nan fen videyo an pou nou ka wè l, menm jan m ap fin mete kontra a, m ap mete tèks la byen pou nou ka wè, pou nou konnen egzakteman kote pou nou legalize, paske li yon ti jan echape m, men m ap, m pral tcheke pou m chèche l pou nou, pou m ka ba nou l. Pou m ekri l, epi oubyen alafen videyo an, m ap di nou li, ki non li ye egzakteman kote n ap bezwen pou n al legalize e sètifika de sante sa. E apre sa kounye a la, n ap oblije gen, kòman bagay la rele ankò? Yeah. Nou oblije gen 2 foto, foto nou konnen, foto viza, foto nòmal, foto viza, foto bagay, ou konprann? Sa vle di nou gentan konnen ki tip de foto ke n ap bezwen pou foto viza. E yon lòt ti bagay ankò m te vle di nou, viza sa souvan nou solisite l nan anbasad la, men nou konnen koz kowonaviris lan, m sonje m t ap gade dènyèman ke yo te abilite yon paj ke nou ka solisite l atravè de entènèt. Donk, m pral eseye fè plis rechèch sou sa. Si gen posibilite pou m menm fè yon videyo pou m montre nou kijan pou nou voye dokiman yo ale egzakteman san ke nou p ap bezwen deplase e n ap ka fè l konsa. Donk, m pa fin asire nou byen, men m sonje m te wè yon paj konsa ke yo te abilite kote nou te kapab solisite viza sa a online. Sa vle di, moun nan mèt Ayiti, ou kapab ede l fè sa, oubyen si l pa abitye ak entènèt, ou kapab fè l. Donk, m pral eseye fè rechèch sou sa. Men, nan fen videyo a la, n ap gade, n ap wè tip de kontra e n ap wè non kote nou sipoze legalize e sètifika de sante a ki di ke moun nan li pa gen pyès maladi kontajyez ki kapab vin bay pwoblèm nan Chili. E de lòt kote, lòt viza ke mwen te di nou ki se menm sujeta contrato a, ki se 2 opsyon. So, sa se opsyon 1 an m te gentan di nou la, kounye a m pral di nou, m pral fon ti, kèt èske m ka kouri sou li avè nou? M pa vle pran twòp tan nan videyo m yo, men asireman ke son viza si ou menm ou gentan gon sujeta contrato nan Chili, ou kapab transfere menm sujeta contrato sa pou gwoup fanmi w, madanm ou, pitit ou. Sètadi yon bagay ki fasil ankò. Ou jis al ka notè, ou fè yon lèt, yon kat ki di ke w ap, sa rele carta expensa, tankou ou di ke moun sa yo se madanm ou, se pitit ou, se dis, se dat, y ap vin Chili, ou vle yo vin Chili sou responsabilite w, se ou menm k ap mantenèl yo. Men lè sa, moun sa yo, yo p ap gen aksè pou yo travay nan peyi Chili. Donk, m panse m ap, petèt m ap ka pran yon tan pou m fè yon lòt videyo de sa, paske li mande kèk ti detay toujou. Men annatandan, konfòme nou avèk sa, m ale nan pran ankò.